Nou tout konnen deja, pandan mwa doktòb sa la, gen anpil Ayisyen k ap viv Chili ansanm avèk Brezil ki gen entansyon rantre fanmi yo swa Brezil oubyen pou travèse al Chili. E konsa tou gen anpil Ayisyen k ap viv ann Ayiti ki gen viza nan men yo ki te bloke ki bezwen antre nan peyi Brezil. Konsa tou gen Ayisyen k ap viv Repiblik Dominikèn ki bezwen antre Brezil oubyen ale Chili, men yo pa konn kijan pou yo kapab fè. Youn nan difikilte moun sa yo genyen sè ke akoz maladi kowonaviris lan ki vin antre an, sa vin bloke fwontyè yo e moun yo pa konnen kilè pou yo vwayaje. E chak moun ap eseye bay yon dat, chak jou leve moun yo di w yon dat ke fwontyè yo menm ap ouvè. Nou vle pale de ayewopò yo e konsa tou nou vle pale w de fwontyè terès yo. Donk, youn nan pwoblèm ki koze ke Ayisyen sa yo pa ka vwayaje, se paske yo pa konnen reyèlman kilè fwontyè sa yo ap ouvè. Nan videyo sa jodi an, nou vin pale w espesyalman de 2 fwontyè ke Ayisyen plis itilize lè ke yo menm y ap vwayaje pou ke yo menm yo te kapab vini nan Amerik di Sid lan. Nou vle pale w de Panama, n ap pale w espesyalman de ayewopò entènasyonal ki nan Panama ke tout Ayisyen k ap vwayaje nan konpa konn abitye pran pou ke yo menm yo ale swadizan Chili oubyen Brezil. E nou vle pale w tou de Guyana Anglèz ke anpil Ayisyen ki pa gen viza nan men yo, yo konn itilize pasaj Guyane Anglèz lan pou ke yo menm yo antre, nou konnen sou nan sa ki se Guyana. Nan videyo sa jodi an, nou vin ba w plis enfòmasyon de 2 peyi sa yo, nou vin di w kilè fwontyè yo ap ouvè. E ou menm ki gen vwayaj ou pou ke ou prepare pou gentan ap konnen kisa ke ou dwe fè, kisa ou sipoze fè pou ke ou kapab fè vwayaj ou a san difikilte, san okenn pwoblèm. Se youn nan rezon ki fè m ap di w rete konekte gade videyo a jiska lafen, nou pral ba ou plis eksplikasyon. Tout ajans de vwayaj vann tikè, men lè ou mande yo yon tikè ki mezi lajan pòch ou, yo mande ou pri yon kawo tè. Zanmi m, fè menm jan ansanm avè m. Chwazi Dieu qui donne Agency. Dieu qui donne Agency se yon ajans de vwayaj ki chita kò l nan vil Curitiba nan peyi Brezil. Nou gen plis pase 10 an n ap bay sèvis sou mache a. Kèlkeswa kote ou ye sou planèt tè sa, rele nou, n ap ba w sèvis. Kontakte nou nan nimewo k ap pase nan ekran an kounya pou w kapab fè rezèvasyon pa w la. Ou menm ki bezwen antre Chili, Brezil, ou gen yon sèl referans se Dieu qui donne Agency. Depi avan pandemi kowonaviris lan, anpil moun te bloke. Gen Ayisyen ki te gen viza Brezil nan men yo ki te menm arive ekspire. Yo pa t konn kisa pou yo fè paske tout fwontyè te fèmen, yo pa t konn kijan pou yo te fè pou ke yo menm yo te antre pou travèse. Se konsa tou, gen Panama tou ki te fèmen. Mèt di w prèske tout peyi nan mond lan fwontyè yo te fèmen, ayewopò entènasyonal yo te fèmen, anpil moun pa t kapab vwayaje, a lesepsyon de kèlke peyi ke fwontyè yo te bay yon ti pasaj. Men nou menm ki te ann Ayiti, oubyen nou menm ki gen fanmi nou k ap viv Chili ansanm avèk Brezil, nou te sanse pa konn kisa pou n te fè pou ke nou menm nou te kapab fè moun sa yo antre vin viv bò kote nou. Nou konnen se yon bagay ki vrèman di, se yon bagay ki vrèman tris, lè ke ou menm w ap viv nan yon peyi epi fanmi w nan yon lòt peyi, lè pa gen posibilite pou ke ou menm ou antre wè fanmi w oubyen fanmi w vin viv ansanm avèk ou. Nou konnen gen manman, papa ki gen pitit yo ki ret ann Ayiti, Se konsa tou gen madanm ki detache ansanm avèk mari yo, mari yo detache ansanm avèk madanm yo, akoz fwontyè sa yo ki te fèmen an, yo te vin pa ka vwayaje. Sa se yon bagay ki te trè di, sa se yon doulè li te ye pou tout moun. Ebyen, tout moun t ap veye yon sèl bagay, yo t ap ret tann kilè fwontyè yo ofisyèlman y ap ouvè pou ke nenpòt moun ki ta renmen vwayaje, pou ke yo menm yo vwayaje. A chak fwa ke m di mo fwontyè a, m vle pale w de ayewopò entènasyonal peyi sa yo ke m sot repete nan videyo a. Mwen vle pale w de Panama, mwen vle pale w de Guyana. Pou Panama li menm, te gen yon bri kouri ki te vin fèt, te gen yon nòt ofisyèl ki te sòti, kote ke yo te mande Ayisyen viza pou fè eskal nan peyi Panama. Apre anpil diskisyon sa te vin fè sou rezo sosyo yo, Panama te oblije retounen sou desizyon sa ke li menm li te pran an. Donk, sa vle di kisa? Yon Ayisyen ki pral pase pa Panama pou ke li menm li vwayaje, depi ke li menm li genyen otorizasyon legal peyi destinasyon kote ke li pral fè an, pou fè eskal Panama depi ke li kapab antre nan lòt peyi an, pou ke li kapab fè eskal nan peyi Panama, li pa pral nan nesesite viza sa ke nou menm n ap pale a. Se konsa tou, alèm de viza ke Panama te mande, pandan maladi an sa fè plis pase 6 mwa ke ayewopò entènasyonal ke nou menm nou konn abitye pase nan peyi Panama a, li te fèmen. Nou vle pale w de moun ki konn pran Copa yo, e moun k ap soti Repiblik Dominikèn yo, kòm dabitid tou yo konn pase nan Avianca pa Panama osi. Ofisyèlman, Ayewopò entènasyonal Panama ke nou menm nou konn abitye fè eskal pou n travèse Guyane oubyen Suriname oubyen pou n ale Chili, Brezil, nan plizyè lòt peyi nan Amerik di Sid lan, apati de 12 oktòb nan mwa sa n ap pale ansanm avèk ou lan, ayewopò sa yo y ap ouvè. Ayisyen ap kapab vwayaje nan peyi Panama. Pou sa ki gen rapò ansanm avèk Guyana Anglèz, m vle pale de Guyane Anglèz. Anpil Ayisyen itilize l tou pou ke yo menm yo fè vwayaj pa yo. M ap pale de Ayisyen ki pa gen viza legal nan men yo. Ebyen, ofisyèlman tou, ayewopò Guyane nan li menm, li ouvè, l ap ouvè apati de 12 oktòb, n ap kapab vwayaje. Depi kounye a, kòmanse prepare vwayaj ou, kòmanse konn kijan w pral fè sa. M konnen tou gen anpil ajans k ap ret tann nou pou ke li kapab fè vwayaj la ansanm avèk nou. Kòmanse fè meyè chwa a, fè bon chwa a. Si w pa konn kijan pou fè sa, ou kapab toujou mande nenpòt moun ki konnen konsèy. Mwen vle pale de moun ki pral vwayaje san dokiman yo, san viza yo, tou sa. Epi, lòt enfòmasyon ke n ap ba ou, ou genyen kèlke egzamen oubyen kèlke tès w ap oblije fè avan ke ou menm ou vwayaje. Tès sa yo, si ke ou pa fè yo, m kapab di w yo sanse obligatwa. Ou oblije fè yo pou ke ou kapab fè vwayaj ou a. Pou moun k ap vini Panama, youn nan tès ke yo mande, w ap kapab gade nan ekran an la, w ap wè l, Se yon tès ke yo mande ofisyèlman pou tout moun k ap vin nan peyi Panama, k ap fè eskal nan peyi Panama oubyen k ap pase nan ayewopò peyi Panama a. Pou moun tou ki pral pran direksyon Giyàn yo, ou gen tès kowonaviris ou sipoze fè. Yon tès ki ajou, yon tès m konseye w pou fè l. Si w te kapab fè l nan menm jou ke ou menm ou pral vwayaje an, li t ap ankò mye. E konsa tou, si w te kapab fè l yon jou avan ke ou vwayaje, ou li te kapab mye, y ap wè se yon tès ki resan li ye, tès kowonaviris lan. W ap kapab antre san difikilte, w ap kapab fè vwayaj ou a. Sa ke n ap di w, prepare vwayaj ou a byen, bat pou fè tout vwayaj ou byen, pa depanse twòp kòb nan vwayaj ou a, paske lè ke ou menm ou vini ni Chili, ou vini ni Brezil, sa ke ou panse a jeneralman lè w fè jan de vwayaj sa yo, se pa janm sa l te ye. Se youn nan rezon ki fè ou sipoze toujou fè le maximum d'efforts ke posib pou ke konsève plis kòb, pou ke kote ou rive an, si w p ap desann kay fanmi w, si w p ap desann kay madanm ou, si w p ap desann kay pitit ou oubyen kay mari w, fòk ou sanble plis lajan ke ou menm ou te kapab sanble pou ke ou kapab siviv pandan moman katastwòf sa, oubyen tou pou m te kapab di, pou te kapab siviv pandan ke ou poko gen dokiman nan men w, pandan ke ou poko jwenn yon travay fòmèl pou ke ou menm ou kòmanse rantre lajan. Se konsèy sa m te ba ou nan videyo sa, m panse ke w ap kenbe l, w ap pran l. E poutèt sa m ap di w, pataje videyo sa bay tout moun nan tout gwoup, nan tout paj, pou ke enfòmasyon nou bay lan kapab rive pi lwen toujou. Pandansetan, n ap pwofite di w rete konekte ansanm avèk paj k ap bay videyo sa, e al abòne ansanm avèk chanèl YouTube pa nou an ki se Désir Legrand. Nou ba w randevou demen si Dye vle pou yon lòt videyo.